Se batay Vètyè sa a ki make finisman twazyèm peryòd la ki rele la période française, kounye a nou pral kòmanse katriyèm peryòd la, la période haïtienne. Chapitre 5, Endepandans peyi Dayiti. Nan dat ki te premye janvye 1804, se te gwo fèt. Plis pase 250 mil moun te fon gwo rasanbleman nan Gonayiv pou vin asiste seremoni deklarasyon endepandans peyi Dayiti. Se te pou lapremyè fwa nan listwa ke yon bann ansyen esklav nwa te pwal fonde yon nasyon apre ke yo te fin batay tèt kale pou rache endepandans yo nan men Lafrans. Fòk nou konnen ke nan tan sa a, Lafrans te gen yonn nan pi gwo fòs lame ki te egziste sou latè. Lavèy ki te 31 desanm 1803, tout 34 gwo jeneral yo te reyini kay Desalin pou yo tande Charewon li pou yo yon Acte de l'Indépendance ke l te prepare. Charewon se pi ansyen sekretè ke Desalin te genyen. Kòm Charewon te pase yon bann tan Ozetazini, se pou rezon sa a li te ekri yon ak lendepandans ki te sanble tèt koupe ak ak endepandans peyi Meriken. Se lè sa a ke Bwawon Tonè, yon jèn sekretè ke Desalin te genyen, te kanpe pou l di, Pou ekri lak dendepandans nou an, nou pral bezwen po yon blan pou papye, kalbas tèt li pou ankriye, san l pou lank ak yon bayonèt pou plim. Deklarasyon sa a pa t manke fè gwo zefè sou Desalin. Se pou sa, lamenm, Desalin di Bwawon Tonè, mwen chwazi w pou ekri ak endepandans peyi Dayiti. E sitou pa manke fè blan franse yo konnen tou sa nou gen nan kè nou kont yo. Bwawon Tonè, apre ke l te pase tout lannuit ap ekri ak lendepandans la, te tèlman fatige ke l te tonbe dòmi sou biwo kote l t ap ekri a. Lelandemen maten, sa ak anpil pwoblèm, anpil traka ke yo te reyisi reveye l pou l al patisipe nan seremoni an. Se Desalin ki louvri seremoni ak yon diskou an kreyòl kote l fè foul la sonje tout touman, tout mizè, tout tribilasyon ke Franse yo te fè yo andire kòm esklav. Lè l fini, li mande pou tout moun fè sèman pou yo konbat jouk sa kaba pou endepandans peyi Dayiti. Pandan ke kannon t ap tire, tout foul la te leve men anlè e yo te fè sèman ke apati de jodi a, se libète ou lanmò. Apre sa, Bwawon Tonnè vin kanpe akote Desalin, kote toudabò li li yon pwoklamasyon ke Desalin te bay kòm jeneral an chèf. Answit, li li Lak Lendepandans peyi Dayiti. Anplis de Desalin ak Bwawon Tonnè, te gen 34 ofisye ki te siyen Ak de Lendepandans la. Nan 34 ofisye sa yo, 11 nan yo te nwa, 23 te milat. Ann louvri yon parantèz pou nou mande men kote ak lendepandans la ye? Sa l devni? Okòmansman, yo di ke ak lendepandans lan ann Almay. Sepandan, gon jounal ayisyen ki te rele Le Moment. Jounal sa a te pibliye yon atik okòmansman lane 1902, kote l te di, dapre Thomas Madiou, te gon sitwayen ayisyen ki te vann ak lendepandans la ak yon konsil anglè ki te nan Pòtoprens an 1888. E denpi lè sa a, ak endepandans peyi Dayiti a twouve l nan yon mize a Londres, ann Angletè. Ann fèmen parantèz sa a e ann kontinye ak lajounen premye janvye 1804 ki te fini ak yon ak tout gwo jeneral yo te siyen kote yo te nonmen Desalin gouvènè jeneral avi. Yo te fè sèman pou yo obeyi tout lwa ke Desalin pral pase. Anplis de sa, yo te bay Desalin dwa pou l fè lapè, dwa pou l fè lagè, e dwa pou l nonmen moun ke l ta vle chwazi pou ranplase l. Se apati de premye janvye 1804 ke vin gen yon nasyon tou nèf ki rele Ayiti e yon pèp tou nèf ki rele pèp ayisyen. Pèp ayisyen se premye pèp nwa sou latè ki te pran endepandans li. Ayiti se dezyèm peyi nan tout Lamerik la ki te vin endepandan aprè Lèzetazini. Kounye a nou pral kòmanse kesyone jeneral listwa pou nou wè depi premye janvye 1804 sa ojis pèp sa a, ki vle di pèp ayisyen an, sa l remèt. Chapit 6. Ki jan de moun Desalin te ye e kòman l pral dirije peyi a? Jan Jak Desalin te fèt an 1758. Sepandan, listwa pa fin twò klè pou konnen egzakteman ki bò l te fèt. Pifò istoryen rapòte ke l te fèt ann Afrik de Lwès e ke l te vin trè jèn nan Sendomeng. Kòm nou jwenn Desalin jèn esklav sou abitasyon Kòmye nan Grann Rivyè di Nò, se poutèt sa gen vwa ki ta vle fè kwè ke se la, sou abitasyon Kòmye, Desalin te pran nesans. Kòm tout esklav, Desalin pa t save. Nou pa konn konben mèt Desalin te pase. Sepandan, gen yonn nan mèt yo ki te rele Diklo. Desalin te enpe klè, li pa t on nwa fonse, men l pa t on grimo nonplis. Desalin pa t wo, men l te gwo nèg e l te brav. Se t on vanyan gason, chaje ak kouraj, chaje ak enèji. Desalin te marye ak yon dam ke yo te rele Marie Claire Heureuse Félicité Bonheur. Malgre Desalin se t on mesye marye, men sa pa t anpeche l te gen metrès e l te genyen plizyè pitit deyò. Youn nan pi gwo konpliman ke w kab fè Desalin, se di l ke l yon fen dansè. Li te tèlman renmen danse ke l te anplwaye l on pwofesè ki te rele Manuel pou montre l danse. Listwa rapòte ke Manuel sa a te envante yon kadans ke l te rele karabinye. Desalin te renmen danse karabinye. Sepandan, malgre tout efò ke l te fè, Desalin pa t janm yon bon dansè. Apre lanmò Desalin, Kristòf te fè fiziye Manuel, paske l di Manuel te sèvi ak kadans karabinye sa a pou anba anba pase Desalin nan betiz e manke l dega. Apre premye janvye 1804, Desalin te reyalize byen bonè ke pa t janm gen yon vrè inyon ant nwa e milat yo. Se poutèt sa, li te vle marye Selimèn, yon pitit fi l, avèk Aleksann Petyon. Se t on fason Desalin panse li te kab rive simante yon inyon antre lè nwa e lè milat. Maryaj la pa t reyisi fèt. Lè Desalin sentre bas Petyon pou l marye, se lè sa a li aprann ke Selimèn te ansent pou yonn nan èd de kan l yo. Desalin pa t ka pi vekse pase sa. Imedyatman, li fè egzekite èd de kan an. Apre ke Lèzetazini e Ayiti te fin pran endepandans yo, kolon espanyòl yo ki t ap viv ann Amerik di Sid te deside detache yo de Lespay. Se konsa Miranda, yonn nan revolisyonè yo, te vin ann Ayiti mande Desalin konkou. Lè Miranda tonbe pale anpil e kòmanse devlope yon bann teyori, Desalin te entewonp li e l te di l, Yo pa fè revolisyon ak literati, ni ak pale anpil. Se yon sèl jan yo fè revolisyon, se koupe tèt, boule kay. Kèk pwen sa yo kab fè nou gen yon lide ki jan de moun Desalin te ye. Ojis, kòman l te dirije peyi a? Desalin te kontinye kenbe menm rejim militè a. Kòm tout moun te kwè ke Franse yo te kab retounen, se poutèt sa Desalin te mande jeneral yo pou yo kòmanse bati fò nan tout peyi a. Se konsa Kristòf te bati lasitadèl Laferyè, Petyon te bati fò Jak e Aleksann, lòt jeneral yo te bati fò nan vil tankou Jeremi, Aken, Leyogàn, Okay, Mòl Sen Nikola, e yo te mete anpil gwo zam anndan tout fò sa yo. Menm swa premye janvye 1804 la, nan Gonayiv, Desalin te fè yon chita pale ak jeneral yo e l te diskite ak yo kesyon pou yo masakre tout blan franse yo ki te nan peyi a. Pifò nan jeneral yo pa t dakò. Yo te prefere mete tout blan franse yo deyò olye ke yo te masakre yo. Pandan reyinyon sa a, Kristòf ak Petyon te chita, yo pa t pale, yo pa t di anyen. Sepandan, malgre tou, masak la te kòmanse kanmenm e san franse te koule toupatou. Sèl blan franse ke yo te epanye, se te kèk pè katolik, kèk dòktè ak kèk famasyen. Li bon pou nou konnen ke nan 28 500 sòlda yo ki te vin nan ekspedisyon Leclerc an janvye 1802, Pami yo te gen 2270 sòlda polonè ke Napoléon te voye nan koloni an pou y al mouri. Le premye janvye 1804, te gen sèlman 46 nan sòlda polonè sa yo ki te vivan. Sou demann Bwawon Tonè, Desalin te fè tout 46 sòlda polonè yo vin sitwayen ayisyen e l te entegre yo nan lame. Anplis de sa, te gen yon koloni blan alman ki t ap viv bò Bato Polis, nan Nòdwès. Desalin non sèlman te epanye yo, men li te fè tout blan alman sa yo vin sitwayen ayisyen. Apre sa, timoun, granmoun, fanm tankou gason, tout blan franse yo, tout te pase. Sepandan, listwa rapòte ke Macintosh, yon komèsan ameriken ki te Okay, jeneral de brigad Laurent Férou nan Jeremi, Alexandre Pétion, kòmandan depatman de Lwès, ansanm ak tout madan Desalin, te ede anpil blan franse sove kite peyi a. I fok nou rekonèt ke Desalin pa t dwe rive nan ekstremite sa a, paske l pa t prevwa ke l ta kab sèvi ak konesans blan sa yo pou ede l bati e administre peyi a. Desalin te divize popilasyon an de gwoup. Yon bò, li te monte yon fòs lame de 52 mil òm pou defann teritwa a, sizoka Franse yo ta retounen. E lòt bò, yon bon pati popilasyon an te la pou travay latè. Le 8 out, nouvèl rive ke Napoléon Bonaparte pral fè lanprè an Frans. Bridsoukou, 2 mwa pli ta, le 8 oktòb 1804, a 3 zè de lapremidi, Desalin fè pè Corneille Brel, kire vil Okap, sakre l anprè sou le non de Jacques Premier. Imedyatman, madanm li, Claire Heureuse, ou Marie Claire Félicité, te vin enperatris. Lè yo mande anprè Desalin, ki vin kounye a Jacques Premier, ki lè l ap kòmanse nonmen kèk prens, kèk bawon, kèk dik, Desalin te reponn yo, nan pwen bagay konsa, mwen se sèl nòb ki gen nan peyi Dayiti. Chapitre 7, Envazyon Santo Domingo e Konstitisyon 1805. Apre batay Vètyè a, Ferrand, yon jeneral franse, te kouri travèse fwontyè a e l t al enstale l Santo Domingo. Nan finisman lane 1804, Ferrand pibliye yon lwa ki di ke y ap foure nan lèsklavaj tout Ayisyen ki oze travèse fwontyè. Lè Desalin vin okouran de lwa sa a, li deside anvayi lòt pati zile a pou l al twoke kòn li ak Ferrand. An fevriye 1805, 30 mil sòlda ki te mase Ti Rivyè Latibonit ak Okap travèse fwontyè a. Apre 20 jou, Desalin te prèske antre pran Santo Domingo, kan, le 21 mas, gen kèk gwo bato franse ki vin Santo Domingo pote pwovizyon, zam ak ranfò. Lè Desalin vin okouran de sa, li travèse fwontyè a e l retounen ann Ayiti. Sepandan, sòlda ayisyen yo te komèt anpil move zak. Yo te tiye yon bann moun, yo te piye, yo te vyole yon bann fanm panyòl. Yo te brile kèk vil tankou Izabela, Montekristi, Makoris. Kristòf li menm te met dife e l te brile Santiago. Apèn Desalin te retounen soti Santo Domingo, Konstitisyon 1805 la te ratifye le 20 me. Dapre Konstitisyon 1805 la, nanpwen zafè nèg ankò. Kounye a yo fèt pou konnen tout Ayisyen kòm nwa, men pa kòm nèg. Anplis de sa, si Franse yo ta vle tounen, modòd la, premye kout kannon ki tire, tout vil ap disparèt e nanchon an ap leve kanpe. Se te yon chaj pouvwa ke konstitisyon sa a te bay Anprè Desalin. Li te gen dwa fè e defè tou sa l vle, tou sa l pito. Konstitisyon an te bay Anprè Desalin dwa pou l chwazi pou ede l dirije peyi a de minis avèk yon sekretè deta. Se konsa Desalin te nonmen Vernet kòm minis de lenteryè e minis dè finans, jeneral Gérin kòm minis de lagè e Juste Chanlatte kòm sekretè deta. Pa t gen okenn minis pou okipe zafè agrikilti, zafè edikasyon, ni zafè relasyon ak peyi lòt bò dlo. Anplis de pouvwa egzekitif la, Konstitisyon 1805 la te rekonèt pouvwa lejislatif ak pouvwa jidisyè. Konstitisyon an pa t pale zafè eleksyon pou pèp ta vote pou nonmen depite ak senatè ki ta pou monte lachanm al fè lwa. Konstitisyon an te prevwa yon Konsèy Deta ki te gen ladan tout gwo jeneral yo, e se yo ki pou ta reyini pou fè lwa. Men kòm jeneral yo te gaye nan tout peyi a ap bati fò, sa te lakòz ke yo pa t janm reyini. Nan plas Konsèy Deta a, Desalin te rasanble yon konsèy prive, e se konsèy prive sa a ki te fè kèk lwa, tèlke lwa ki mete pitit natirèl sou menm pye ak pitit lejitim, lwa sou òganizasyon lajistis, ak yon kòd penal militè. Avan konstitisyon 1805 la, se militè yo ki te la pou bay lajistis. Kòmandan laplas yo te ranpli wòl jij de pè, e kòmandan awondisman yo te gen pouvwa pou arete, jije, kondane e menm egzekite. Konstitisyon 1805 la vin prevwa yon tribinal de pè pou chak komin e 5 tribinal sivil pou tout peyi a. Administrasyon bwat Leta a te san yon kontwòl sere. Menm minis dè finans la, jeneral Vernet, se t on granmoun ki pa t konn ni li, ni ekri, apèn si l te kab siyen non l. Chapitre 8, Kesyon tè kolon franse yo. Depi 1802, te gen anpil kolon franse ki te rale soti, paske yo te prevwa kòman bagay yo te pral fini. Avan ke yo t ale, yo te siyen yon bann fo zak de vant, yon bann fo papye fèmaj ak afranchi milat yo. Lelandemen deklarasyon endepandans peyi a, ki vle di le 2 janvye 1804, yonn nan premye zak ke Desalin te poze, se t anile tout vye ak de vant ak tout vye papye fèmaj sa yo. Sa te fè milat yo move kon kong. Yo tout te kanpe e yo te di ke se pitit blan ke yo ye. Kidonk, tout byen kolon yo se byen papa yo. Desalin te blije kanpe pou l mande yo, e pòv nwa yo ki gen papa yo ann Afrik, yo, yo p ap gen anyen yo menm? Sa te lakòz milat yo te move pi rèd. La menm, Desalin monte yon komisyon pou verifye tout papye tè. Konbinezon, magouy, te gen gwo kòb ki te bay anba tab pou fè rekonèt anpil fo papye. Lè yo mete Desalin okouran de tout gagòt ki t ap fèt nan zafè tè kolon franse yo, li te eseye met lòd. Plis moun ankò te monte kont Desalin. Dayè, se zafè tè kolon franse sa yo ki pral yonn nan lakòz asasina Janjak Desalin. Pou eseye ranje sa, Desalin te sètoblije fè anpil nan tè kolon yo vin byen Leta e l te anfème yo. Kontra fèmaj yo te siyen pou 5 an. Se ak lajan ke pèman kontra fèmaj yo te fèt nan depatman di Nò. E nan tout rès peyi a, se t ak danre, sitou kafe, ke yo te konn livre bay Leta pou peye kontra fèmaj yo. Pou sa, yo te blije bati yon bann magazen Leta pou resevwa danre sa yo. Rekòlt yo te separe an 4 lo. Yon premye lo pou Leta, yon dezyèm lo pou peyizan yo ki t ap travay sou tè a, yon twazyèm lo pou pwopriyetè oubyen moun ki te anfème tè a, e yon katriyèm lo se pou jeran an. Nan mitan peyizan yo, gason tankou fanm t ap travay latè. Regleman yo te di. Pou nenpòt ti krik, ti krak, yo te prèt pou wonfle peyizan yo, rantre yo anba lyann ou anba koko makak. Gen de lè, pinisyon yo te konn tèlman di ke gen anpil nan yo ki te konn mouri. Tout moun ke yo te jwenn lavil ki pa t gon metye, yo te arete yo e yo te pimpe andeyò pou y al travay latè. Yon moun lavil ke yo siprann kache yon peyizan ta gen pou l peye yon amann de 12 goud. Sizoka li pa kab peye amann lan, yo te rantre l anba lyann ou anba koko makak. Jan de travay fòse sa yo, malgre ke yo te di, malgre ke yo tèt koup ak lèsklavaj, sepandan, il faut dire ke yo te bay bon rezilta. Tout plantasyon yo, ansanm ak tout izin sik yo ki te brile pandan lagè dendepandans la, yo tout te reprann anfòm e yo t ap bay bon rannman. Chapitre 9, Leve kanpe kont Desalin. Zafè tè kolon yo te bay Desalin gwo pwoblèm. Anplis de sa, magouy ak kòripsyon te blayi e lame a te an movèz eta. Ofisye yo te pran tout lajan lame a ke yo te foure nan pòch yo. Sa k lakòz ke sòlda yo pa t touche e yo pa t menm gen lajan pou yo manje. Se poutèt sa anpil nan sòlda yo te rale soti e yo te kite lame. Nan kòmansman janvye 1806, sèlman dezan apre endepandans peyi Dayiti, tout gwo jeneral yo, Christophe, Pétion, Geffrard, Kapwa Lamò, pou yon rezon ou pou yon lòt, yo te fache e yo t ap monte yon konplo kont Desalin. Desalin te okouran. Se pou rezon sa a, li te vle fè tiye yonn nan gwo jeneral yo ou menm fè asasine yo tout. Se konsa, lè jeneral Geffrard mouri mò sibit le 31 me 1806, bwi kouri, nouvèl gaye nan lwès ak nan sid ke se Desalin ki te fè anpwazone l. Nan mwa out, sitiyasyon an te vin tèlman move pou Desalin ke l te blije desann dabò nan lwès, kote l nonmen Baltaza Inginac pou regle zafè tè ansyen kolon franse yo, apre sa l desann nan sid, kote l fè gwo refòm nan lame. Nan Jakmèl, Gran Gwav, Ti Gwav, Ansavo, Jeremi, Tibiwon, toupatou kote Desalin pase, li jwenn gwo pil bwa kanpèch ke yo t ap voye vann aletranje. Kòm te gon lwa ki te defann sa, Desalin te fè brile tout bwa kanpèch sa yo. Okay, se te gagòt nan administrasyon Leta. Desalin te aprann ke te gen plizyè batiman etranje ki pati chaje ak kafe e lòt danre san ke yo pa t peye yon kòb dwa de dwàn. Magazen Leta yo te vid. Anplwaye yo, pou eksplike sa, te di ke larivyè Lilè te desann e l te pote ale tout kafe ak tout lòt danre ke yo te vin depoze pou peye fèmaj tè Leta. La menm, Desalin mande Baltazar Inginac pou l monte yon komisyon dankèt. Malgre flatri, malgre kado, Inginac te sètoblije de fè travay li kòmsadwa, paske l konnen ke si l betize, Desalin kab fè koupe tèt li tankou yon kanna. Desalin te kite Okay nan mitan mwa septanm. Lè l te rive Tigwav, li di Lamar, ki te kòmandan Tigwav, Pitit mwen, mete w pre, paske apre sa m sot fè nan Sid, si sitwayen nan Sid yo pa revòlte kont mwen, sèke yo pa moun. Chapitre 10, Asasina Jean-Jacques Dessalines. Apèn Dessalines rantre Machan, ki te kapital peyi a lè sa a, li aprann ke gwo dezòd te eklate nan Sid. Yo te menm arete yon jeneral, Jeneral Moreau Erne. Nan tout mòn nan Sid, peyizan yo t ap sonnen lanbi, yo t ap bat tanbou e yo t ap chante, Dyab la kase chenn nan, nou kenbe Desalin. La menm, tout Sid te kanpe. Jeneral Gérin, ki te minis lagè nan gouvènman an, te pran kòmandman mouvman an. Plizyè gwo chèf lame te vin jwenn Gérin e ansanm yo voye di Jeneral Henri Christophe ke se li yo chwazi pou ranplase Desalin. Britsoukou, Desalin kite Machan ak kèk sòlda. Li te kwè ke se te yon ti mouvman sur les ailes. Li pa t janm panse ke se tout fòs lame nan Lwès ak nan Sid ki te soulve kont li. Lè Desalin rive Pon Wouj ann antran Pòtoprens, li tande yon moun ki di, Kanpe la! Sènen l! La menm kèk sòlda ki te kache kouri soti e yo ansèkle Desalin. Ofisye yo pase sòlda yo lòd, Fiziye l! Fiziye l! Lapè fè tout sòlda yo kanpe e yo t ap tranble. La menm Desalin tonbe simen koko makak sou sòlda yo ki te sènen l la. Apre sa, li rale revòlvè l, li tire yonn nan sòlda yo. Desalin eseye sove. Yo tire sou li. Se cheval li ki pran. Desalin tonbe e l woule atè ansanm ak tout cheval la. Li rele Chaloten, pòte m sekou! La menm Chaloten Makadye, yon milat, kouri e l al wè si l te kab degaje Desalin. Se lè sa konspiratè yo louvri zam sou Desalin ak Chaloten e yo tiye toulede. Apre sa, yo kraze tèt Desalin, yo koupe pye l, yo koupe men l e yo t al jete kadav li nan mitan yon plas nan Pòtoprens ki rele kounye a Plas Sentàn. Nan lasware, yon fanm fòl ki te rele Defile te pran kadav la, li te fèmen l anndan yon sak e t al lage l nan yon simtyè ki te tou pre a. Se konsa Desalin, ki te deside ba l vi l pou endepandans peyi Dayiti, te mouri asasine le 17 oktòb 1806, a laj de 48 an. Sepandan, gen anpil moun ki di ke se pa konsa bagay yo te pase e ke se Petyon ki te fè asasine Desalin lakay li, ri Lantèman, nan Pòtoprens. Apre sa, yo t al lage kadav la nan Pon Wouj. Annou espere ke yon jou, kèk istoryen a fini pa fè limyè sou sikonstans lanmò Anprè Jan Jak Desalin. Li nesesè pou nou konnen ke konplo ki te mare pou asasine Desalin nan te pwovoke yon vag egzekisyon. Premye moun ki te tonbe viktim, se te jeneral Kapwa Lamò. Imedyatman ke Henri Christophe aprann ke Lesid pral pran lèzam kont Desalin, li voye mande jeneral Kapwa Lamò ki te kòmandan Pòdepè pou vin kote l. Christophe te fè jeneral Women ak jeneral Dartiguenave al tann on pyèj pou Kapwa. Efektivman, lè Kapwa te rive bòdmè Limonad, yo te asasinen l. Rezon an, se ke Christophe te wè an Kapwa yon rival e se sèl moun ki te kapab anpeche l satisfè anbisyon pèsonèl li pou l pran pouvwa a apre Desalin. Lelandemen asasina a, yo te tonbe arete nan Pòtoprens yon bann moun ki te pwòch Desalin e t ap kolabore nan gouvènman l lan. Se konsa, yo te arete e yo te frennen ak kout bayonèt jeneral Mentor ansanm ak Boiron Tonnerre, menm Boiron Tonnerre ki te ekri Ak Endepandans Dayiti pou le premye janvye 1804.